Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale nou de yon komedyen ke m panse anpil nan nou konnen deja ki se Kalezo. Gade videyo a jiska lafen pou kapab konnen plis bagay sou komedyen sa. Ann pran yon ti poz, letan pou n montre w kòman pou abòne ak chanèl lan epi n ap tounen tout swit aprè poz lan. Bon non l se Hyppolite Phadens Dofmy. Li fèt 17 jen 1999 nan Lagonav. Nan moman m ap pale a la, li genyen 20 tan avèk kèk mwa. Li se katriyèm pitit manman l avèk papa l. Papa l rele Hyppolite Lucva e manman l rele Arius Leslie. Li genyen 5 frè e 2 sè, ki se Hyppolite Stenson, Hyppolite Sterlendy, Hyppolite Adony, Hyppolite Welensky, Hyppolite Edjude, Hyppolite Thalie e Hyppolite Carline. Kèk bagay ki make anfans Kalezo. Lè li te timoun, pandan li t ap jwe ak yon sèk, epi sèk la te vin arive tonbe nan yon tou, li desann al pran sèk lan, men li pa t kapab monte pou l te soti nan tou a. Li tonbe kriye paske kè l t ap sote e se te yon fason tou pou si yon moun te tande l pou yo te kapab vin ede l soti nan tou a. Dezyèmman, te gen yon tifi li te renmen e tifi sa tou te renmen Kalezo anpil. Men olye pou youn nan yo t al pale ak lòt moun lan, se goumen yo te toujou ap goumen. Twazyèm bagay, se lè li te konn ap vann militon pou manman l e frè l yo te konn ap fawouche l, men li pa t bay sa enpòtans. Katriyèm bagay, yon bekàn marenn li te voye pou li. Senkyèm bagay, yon jou pandan li t ap soti Pòtoprens pou l t ale nan pwovens li te soti an, tout zanmi l yo t ap di, Men Dòfmi, men Dòfmi! Kalezo poko fini avèk etid klasik li, men aktyèlman li nan retou. Rezon ki fè l antre nan komedi se paske nan vil kote li soti an, yo toujou fè aktivite chak premye janvye kote gen moun k ap imite anpil gwo komedyen anndan peyi an. Li te chwazi kèk moun pou l te fòme yon gwoup epi li te di yo y ap vini avèk pèsonalite pa yo e yo te arive ekri yon bèl pyès teyat ki te rive sou anpil moun. Li genyen 2 zan depi l ap viv de pasyon l. Dat ki make karyè komedyen Kalezo se jou ki te 3 me 2016 lan. Gen kèk nèg ki te rele l pou yo te kapab siyen yon kontra avè l kote li t ap gen pou l ekri yon pyès teyat sou vyolans y ap fè sou timoun avèk fanm yo anndan peyi an. Pi gwo rèv li se pran mache entènasyonal la gras avèk talan l. Konsèy Kalezo pou tout fanatik li yo se toujou kwè nan rèv nou, avan pou moun kapab ba nou enpòtans se bay tèt nou enpòtans avan. Chak moun gen yon bagay yo ka fè, se chèche konnen kisa w ka fè epi travay di pou w fè siksè ladan l. Jan m te di l nan dènye videyo mwen an, 10 premye moun ki te kòmante yo m ap voye yon bigòp espesyal pou yo nan videyo sa. M ap voye yon bigòp pou Kerry Haiti, Peter Stephen, Theodore Kid, Mackentouch Prévilon, JJM Simple, Wendy Prodz, Julner Pitit Krisla, Thomas Rosny, Vitar Prodz, Chelo Jah e Steve. Si w ta renmen fè pati 10 moun m ap gen pou m big up nan pwochen videyo m nan, fè yon jan pou w kapab pami 10 premye moun k ap kòmante anba videyo sa. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen epi pa bliye bay videyo a yon like si w te renmen l, kòmante l epi pataje l ak zanmi w pou n kapab agrandi fanmi an. Tchaw n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan.